pi bon gofè. Pa ka gen pwogrè si m pa kole sou Bondye. La bon? Ou pa ka pwogrese si w pa kole sou Bondye. Si pwason pa ret nan dlo a, li p ap grandi. E dlo a, e dlo a k grandi pwason an wi. Tout frekan reken frekan. Bon m ba w reken defi sot nan dlo a. M montre l li va fè 3 zèdtan l mouri. Tout cho l ap cho, ap anmerde moun, chavire batiman. Sot nan dlo a. Tout bèl pye flè sa a bèl, kite l dekonekte lan sèp la pou l mouri. Tout frekan mwen avè w frekan, kite n sot sou Bondye sèlman, lavi n etenn. Se mwen la, wi. Kretyen an kondane si l bezwen grandi, se nan Bondye pou l rete. Alelouya. O toi qui donnes la vie à tes pieds. Sa w vle fè, hein? Je vais m'asseoir. Alelouya. Comme ça, Seigneur m'arrive à l'heure où mon être entier te réclame. Tout n'est que faiblesse en moi. Verse en moi. Amen. Tempête divine. Répands en moi. Ke Bondye beni w. Se yon kesyon fò w grandi. Gade yon moun, di l se pou grandi nan Bondye. Nan Bondye. Menm jan w fèt ou devlope, ou gen 2 mwa, 1 an, 20 an, 50 an, ou devlope. Men nan Bondye tou, fò gen pwogrè, fò pwogrè a konstate. Kisa, ki pwogrè w fè? Pale avè m non. Ki pwogrè w fè? M te li maten an, m ap pouse kounya, m ap kòmanse. M ap kòmanse. M t ap fè ti rapèl dimanch, m ap kòmanse. Attachez vos ceintures. Avyon an pral dekole. Tout crew member yo, sit down. Sit down. Pa mache, pa pale anpil, sit down pou tande levanjil. Pa bliye m nou semèn nan, Bondye ban m yon vizyon, pa gen anpil moun isi a k sove. M di nou sa. E lè l ban m vizyon sa, li di m sa, se yon mwayen pou n ranmase pye n wi. Se gen yon pakèt moun m pa wè bò kote mwen. M p ap site non nou. Pèsonaj la ap fè apèl sou chè a bò kote m nan, gen non l pa site wi. Alelouya. Amen. Gen non l pa site, nan dòmi an m tris. M wè pou jan m pale, pou jan m preche, epi m pa wè entèl avè m. Sa k gen zòrèy pou tande, tande, tande. Pran plezi w jan w vle, bat plezi w, fè jèn fi w, fè jèn jan galan w, m pa wè w nan lis la. Poutan, ou nan sistèm salvation nan wi. Amen. Si m al nan konpitè a m tcheke non, m ap wè non wi. Alò bagay la, poutan w se lidè wi. Ayayay. Si m tcheke non nan sistèm nan, m ap wè w se manm, m ap wè kilè w manm wi. Men poutan, nan lis syèl la, non w pa ladan l. Yo pa wè non w. M dekouraje nan vizyon an pou jan m preche, pou jan m pale. E kòmsi m samdi yo rantre la, yo soti la. Sa k pral lè m fin preche pral fè kòmantè al kalomne ma wòch, al fè l. Wa regrèt. Amen. Wa regrèt. Moun k ap pran levanjil kòm plezi, kòm chotay, kòm pastan, kòm lwazi, wa regrèt. Ay, je n'ai point honte de l'évangile. C'est la puissance de Dieu. Kisa l fè? Pour le salut de quiconque croit. Vin, vin jwe legliz. Vin fè jèn fanm bwòdè. Vin fè jèn gason chèlbè. Pa pran mesaj yo. Pa aplike yo. Chita, fè lòbèy, fè zen, fè ti pil gwo pil. Plase. A ou mèt plenn gantèman. Ou mèt plenn. M ap ede w plenn tou. Woy, woy. Yon doulè anba vant. Fòk bagay yo chanje. M ap pale ak kèk moun aswè a. Ou dwe chanje. Gon desizyon se pou pran la. Gon moun la k ap koute m maten la. Gon desizyon pou pran. Ou jwe twòp. Ou ranse twòp. Gon desizyon se pou pran ak lavi w. E sa l ye wi. Ou bay blag twòp. Jezi di Mat, tu t'inquiètes pour peu de. de choses. Marie a choisi la bonne part. Alelouya. Ke Bondye beni w, Salvation. Bondye fè w gras. Pou m kòmanse devlope nan Bondye. Pitit fi m, Facebook, YouTube mwen yo, m santi gen plis moun nan live mwen yo k ap sove ke manm Salvation isi a. E sa Bondye montre m. Bondye montre m, m gen plis moun nan YouTube, Facebook k ap sove ke moun k anfas mwen yo. Se yon ti ponyen k ap sove. Alò, piske se yon ti ponyen k prale, sa k ap rete a, m ap ba w konsèy. Ou wè lè w rete, gen yon towo k rele Antekris ki pral parèt sou latè. Ak yon diktati sovaj. E si w li Apokalips 13, w a konprann li. E dimanch, si Dye ve, si kè m kontan, m a manyen Apokalips 13 pou ou. Moun k ap rete yo. Fò m ede w tou. Menm lè w rete, gen jan w ka sove. Men sove w ap sove a, ou pral lapriyè an kachèt. P ap gen legliz ki pral ouvè ankò. Tout legliz k ap ouvè, se legliz fo pwofèt la. Ki foto k ap nan legliz sa yo? Se foto antekris pou tout moun adore. Il n'y aura plus question de Jésus Nazareth ankò. Bib sa w gen la nan telefòn ou an, m t ap di w yè maten, li pral chanje. Sètadi si w ka achte yon bib papye, achte l. Ou gen dwa ap li kounye a nan app la, w ap gade w ap wè vèsè chanje sou w. Paske gen vèsè yo pral retire nan bib la. Sa m di byen? Moun k ap rete. Antekris gen yon mak li pral vin avè l. Yon mak ki rele 666. Pa konprann ke ou pral wè mak la literalman. Mak la se yon chif imen. Lan teyori di nonb, 6 se nivo lòm ka atenn. Se dènye limit lòm. Tande byen. Lè yo di mak la se 66, se ke yo montre se yon pouvwa imen. Men yo nonmen l 3 fwa pou montre w pouvwa l, otorite l pral genyen. 666, ou pa pral wè l make 66 nan men moun, ni nan fwon moun. Men se yon senbòl dòm, se lòm ki pral dirije. Le chif 7, kèlkeswa frekan antekris ap fè, se nan 6 li ka rive, li pa ka rive nan 7, ka 7 se la pèfeksyon, se sèl Bondye ki rete nan 7. Moun k ap rete yo, tande m byen. Oh, alelouya. La m ap preche ak moun k ap rete yo. Pou sove, w ap ka sove. Men w ap bay vi w pou sove. Ou pa, ou pral oblije batay ak antekris lan. Ou pral reziste mak la. Ou pa ka reziste yon vaksen. E pa mak sa w ka reziste. Èske legliz la avèk mwen la, en? Nou ajenou nan pye travay la pou vaksen. Nou pa konn sa l pral fè n demen. Se pa nan antekris la ou pral reziste. Ou pa pran mak la. Men piske w pa pran l, ou p ap ka manje. Ou p ap ka al labank. Ou p ap ka achte. Ou p ap ka peye kay. Ou p ap ka fè anyen. Dèlò, tande byen. Oh, alelouya. Frè w pral devye enmi w. Ou wè w ka nan kay ak yon moun ki gen mak bèt la. Ou pa pran l, l ap denonse w. P ap gen zanmi sou latè. M ap pale ak moun k ap rete yo. Ou pral oblije kache pou yo pran w pou lapriyè. E pral gen polis, lame sou tout latè, nan tout zòn, pou veye moun k ap priye Jezi. Depi yo kwaze avè w, ou pa gen mak la, pa gen plezantri, se rale revolvè, elimine w. Oh alelouya! Non sèlman moun antekris va touye, demon pral touye w. Latè pral tèt anba. Solèy la. Pral gen 3 tip de jijman. Jijman dè twonpèt, jijman dè son, jijman dè koup. Bagay moun antekris pa touye. Bèt pral gen de demon ki te nan labim, ki te anchene, yo pral lage yo. Ki pral pike moun sou latè. Ki pral manje moun. Pral gen kataklis natirèl. Pral gen siklòn. Dlo pral tounen san. P ap gen dlo. Lamè pral seche. Lavi pral enpratikab. Dèlò, pou w viv, fò w negosye ak antekris. Menm lè w negosye avèk li, fleo ap manje w. Fleo ap manje w. Fo pwofèt la ap touye w. Antekris ap touye w. E sa k fè mwen renmen pasaj ki di m, Heureux ceux qui ont pris part à la. première résurrection, la seconde mort n'a point de pouvoir sur eux. Byennere maten an, alelouya, moun k ap tande m, ki pran levanjil m ap preche a, ki ranmase pye yo, epi ki sove nan anlèvman. Si w pa nan anlèvman, kafe w ap koule ak ma. Tande byen, moun k ap rete yo, èske w ap ka fight? Paske jan m wè w soumèt rapid ak vaksen. Èske w pral ka reziste ak mak de la bête? W ap di vaksen an. Vaksen pa mak de la bête. Pa kite moun di w sa. Mak la bête pa ka pran m sou latè. Pa kite moun di w vaksen. M pa konn sa k vaksen an, ki plan vaksen an. Men vaksen an, m pa konn tout sa l ka ye. Men l pa mak de la bête. Li se yon preparasyon. Li se yon planifikasyon. Li se yon tès yo bay latè pou yo wè èske latè soumèt. Y ap bloke w. E lè yo bloke w la, yo wè tès la pase. Donk, kounye a, yo pral travay pi byen ak mak labèt la, ou ap oblije pran l. Paske li ki nou konprann sa yo di a, m t ap di w semèn nan, latè an mouvman, wayòm dyab an mouvman, lè franmason an mouvman, lè ziminati an mouvman, lè satanis an mouvman, paske tan an rive, Jezi pa chita ankò nan syèl la, se kanpe l kanpe, l ap tann siyal la, legliz pral anlè, e pa pou ryen ou wè antekris plase imaj sa a devan Loni an. Sa pa di w anyen? Sa pa di w anyen? Sa pa di w anyen? Pou Loni plase antekris devan bilding li an, sa pa di w anyen? Sa pa di w anyen? Bèt devan Loni, manman se a, se antekris li ye wi, se li Apokalips di a wi, sa pa di w anyen? Ou wè lè a rive? Ou wè se preparasyon k ap fèt? Tande legliz, lè yon nèg ap bati yon kay, kisa l fè anvan? Sòl! Men se fondasyon k ap fèt la wi. Sa w wè k ap fèt la, se fondasyon k ap fèt la wi. Fondasyon mete antekris devan, fè bèt la dan l sou konn dan lyon, menm sa Apokalips 13 2 di m, e dimanch m pral manyen l ankò dimanch, dan lyon, pye lous, kò leyopa, zèl lèg. Veye nan jou sa yo. Veye Lawisi. Veye Lachin. Nan tan sa yo, gen de nasyon move. Veye Larisi, veye Lachin, veye Vatikan. Ke Bondye beni w. Gen 3 bagay pou veye. M ou wè tout sa k ap fèt la, planifikasyon ap fèt, tande. Menm lè w wè gen pwoblèm, gè ant sesi, Larisi, Etazini, politik k ap fèt. Se antekris yo pral chwazi a, yo konnen l deja. E antekris pa ka yon prezidan ponp etwal. Antekris pa ka yon nèg ki dou. Antekris se yon mons. Antekris se yon sovaj. Antekris se yon lidè san fwa ni lwa ki pa pè touye. Antekris. Pral gen yon sèl lame mondyal avè l, antekris, antekris la. Lame sa pral travay anba lòd nèg sa. E legliz lan, si w ap swiv sou latè nan lè sa, kèk lidè m wè tchyak, m santi Vladimir Poutine gen karaktè sa. M santi nèg Lachin nan gen karaktè sa. M santi zòn Mwayen Oryan an, nèg Nòd Kore a, li gen karaktè sa. Antekris la se yon pèsonaj tòf. E sa k fè, alelouya, Apokalips montre pye l se yon pye lous. Lous se yon bèt ki sovaj, fewòs. Antekris pral pile moun, mache sou moun. E pa pou ryen, yo montre m kò l tankou kò leyopa, se yon senbòl d'Alexandre le Grand nan konkèt li yo. Danyèl te prezante l kòm yon leyopa, pa koz de sa rapidite antekris pral konkeri latè rapid. Poukisa yo rele bèt la gardien de la paix, la sécurité? Antekris di l ap vin bay lapè. E premye sa l pral fè, swiv mwen byen, swiv istwa yo, swiv evènman yo. Li pral di Izrayèl, m ap ba w lapè nan zòn nan. Ki sa l pral fè pou Izrayèl? Antekris. Se yon gwo ponyèt li ye. Kote Abraram, swiv mwen wi, t ale pou l tiye kiyès? Izarak. Yo rele zòn sa a Mon Morija. Tout moun swiv mwen. E se la, amèn, tanp Salomon te pran nesans. Nan zòn ke Abraram t al dèyè tiye Izarak la, a Mon Morija, se la tanp jwif la te ye. Men kisa k ye kounye a? Nan plas tanp jwif sa a, nan depòtasyon an, yo kraze tanp sa a. Kisa k gen nan plas sa a? Se yon moske mizilman. E tout batay ki gen nan zòn Mwayen Oryan an, Izrayèl vle konstwi tanp li an. E Letènèl di klèman, m pa vle tanp mwen an konstwi lòt kote, se sur le mont Morija. E nan mont Morija, gon moske la. Antekris pral kraze moske a. Li pral konstwi tanp Izrayèl la pou yo. Tande m byen. E lè kounye a l konstwi tanp sa kounye a, pandan 3 zan edmi, pral gen yon lin de myèl, honeymoon, ant Izrayèl e lantekris. E nou pral wè l nan, m ap wè l dimanch. Jiskaske kounye a, antekris pandan 3 zan edmi pral nan honeymoon, bèl jwèt, bèl karès ant jwif e antekris. Jiskojou antekris pral rantre nan tanp sa a ke l konstwi a. Li pral kwaze pye l, li pral di Izrayèl, dezòmè, se pa Letènèl ki Bondye w, se mwen ki Bondye w. Se mwen pou w adore. E ou konn Izrayèl gen modòd la, Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Izrayèl pral pete lòbèy, yo pral tiye Jwif sou konn grenn lapli. C'est alors Bondye pral make du sceau les 144 000 moun. Pandan ke antekris ap mache sou fyèl Izrayèl. 3 zan edmi, bon nèg, bon gason. Men dezyèm 3 zan edmi, kote l mande pou l adore. Fo pwofèt pral mande pou tout legliz adore l. 3 zan edmi sa a, antekris pral mache sou fyèl moun, pral touye moun. Bon, ou menm k ap rete, kote w prale? Sa w ap fè? Yo kriye pou montay, yo kache yo. Yo rele, men se te twò ta. Yo rele pou montay, yo kache yo. Ah, legliz, rachte le tan. Ke Bondye beni w. M di rachte le tan. Ou wè jan tan an fasil la, li pa fasil. E anvan legliz anlve, legliz pral jwenn yon pèsekisyon. Nan mwen konprann sa wi. Ou pa wè nenpòt sa k gen nan kriz sa, se legliz y atake. Ou pa wè sa? Ou pa wè nenpòt sa k gen, kwafè ap fonksyone, night club ouvè, kazino ouvè, ou pa wè depi yo pale, se legliz y atake. Mwen konn wè sa. Legliz se yon traka. Ayayay. Legliz se yon obstak. E se sa Pòl pral di a wi. Le mystère de l'iniquité agit déjà. Il faut que celui qui le retient ait disparu. Ke lantekris bezwen ouvè zèl li. M vle w konn sa. Lantekris est déjà là. Paske Macron di m li la. Elle arrive e yo montre l lonè ke m vle w konn sa yo di a ke ou dwe konprann sa. Sa pa pral rete jan w wè l ye a. Gen travay k ap fèt, gen aranjman k ap fèt pou yo konprese legliz la. E sa k fè nan tan sa a, ke moun k ap bay blag, sispann bay blag. Se lè, se lè atò pou reveye w anba somèy de mò w. Se lè atò pou kite syèl la met ajannda pa l nan tèt ou. Se lè atò pou kite vye enterè mesken. Se lè atò pou gen lapriyè anndan kay yo. M ap chache yon amèn nan zòn nan la. Ayayay. Se lè pou kay yo gon adorasyon 24 sou 24. Ke Bondye beni w. M ap pale a moun gen mizik Alexa yo. Se lè pou pwograme kay la kounye a. Se pou kay la gen adorasyon ladan l 24 sou 24. Adorasyon sa va pouse w chache Bondye. Li va pouse w adore Seyè. Lè a rive. Tande byen. Mande, e m te mande l maten an, ke radotè konvèti, ke pleziyis konvèti, m pale avè w wi, ke tripòt konvèti, ke ipokrit konvèti, ke trèt konvèti, ke plasadò konvèti, ke moun k ap di betiz konvèti, ke moun k ap fè abòchon konvèti. M ap chache w amèn nan zòn nan la a. M pa ka jwe ankò. Mande, mande nan dènye tan sa. Mande a moun k ap tande m yo, yon revèy espirityèl. Kiyès ki konprann sa m di la, en? Sa m mande la, en? Yon revèy espirityèl. Revèy, ki jan l pral manifeste? Sou katye lakay ou, si gen nèg ki ret pre w, pran randevou chak swa. Oubyen 2 fwa nan semèn nan, vè 9 è edmi, fò priyè. Sa yo la, en? Ke tout kretyen kounye a konekte. Èske legliz la konprann sa m di la a? Konekte. M vle lan bilding ou rete a, ou wè kiyès ki kretyen. Chache konn lan ki bèl li ye. Al kote l. Fè w aranjman avè l pou n lapriyè. Amèn. M ap pale avè w maten an. Se pou n fè aranjman de priyè. Alelouya. Gen tranzaksyon demonyak k ap fèt nan bilding yo. Se lapriyè k manke anndan bilding yo. Se pou salanbe l ak lapriyè. Depi 9 è diswa, ke kretyen yo rasanble, pa pou yo fè zen, pa pou yo pale moun mal, pa pou fè tripotaj, men pou yo lapriyè, pou konbat, pou konbat fòs tenèb la. Oh, alelouya, glwa.